Salut tout moun, kòman nou ye? Anpil moun tap mande sou TikTok la pou mwen fè videyo pli long. Kounya la mwen vini avèk videyo yo pli long sou YouTube. Si se pou la premyè fwa wap gadem, pa bliye swiv mwen. Epi tou mwen di nou byenveni sou paj YouTube la. Sou paj YouTube sa, nap jwenn videyo kote ou kapab aprann pale espanyòl, ke kote map moutre sa mwen menm mwen te aprann yo. Epi tou, nap kòmanse epi nan basik rive jiska nan yon nivo ki yon ti jan pi wo. Si ou se yon moun ki fèt ap kòmanse nan espanyòl la, mwen di ou byenveni. Epi tou, si ou se yon moun ki kòmanse kapab degaje ou tou, mwen di ou byenveni. E si ou se yon moun tou ki gen yon nivel wo, byenveni tou. Bueno, jodi an, n ap kòmanse avèk kòman ou kapab salye yon moun kòrèkteman an espanyòl. Ou kapab di salut, se hola. Hola. Bonjou, buenos días. Buenos días. Bonswa, buenas tardes. Buenas tardes. Bon sware, buenas noches. Buenas noches. Pou kapab mande moun nan kòman li ye, se ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Ki se kòman ou ye. Epi tou gen kote yo itilize ¿Cómo está usted? ¿Cómo está usted? Se toujou menm nan ki se kòman ou ye. Mwen byen se estoy bien. Estoy bien. Si ou santi ou mal, ou kapab di estoy mal. Estoy mal, sa vle di mwen mal. Gen kèk lòt ekspresyon enfòmal, tankou si w ap mande moun nan kòman li ye, ou kapab itilize, ki se ¿Qué tal? ¿Qué tal? Ki vle di kòman ou ye. Kòman ou ye, kòman moun nan santi l. Oubyen tou kapab di ¿Qué onda? ¿Qué onda? Ki toujou vle di kòman ou ye. Oubyen si w bezwen di moun nan sa k pase, ki se ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Oubyen si w vle di sa k pase zanmi, ki se ¿qué pasa amigo? ¿Qué pasa amigo? Epi si tout bagay byen, moun nan ap di todo bien. Todo bien. Epi si moun nan pa tèlman byen, li kapab di más o menos, oubyen todo mal. Sa pral depan de moun nan, de jan l santi l. Pou kapab di mèsi, se vrèman fasil, ki se gracias. Gracias. Mèsi anpil, ki se muchas gracias. Muchas gracias. De rien, ki se de nada. De nada. Gon lòt fason ankò yo konn itilize pou moun, lè moun ap di de rien, ki se no hay de qué. No hay de qué. Si nou renmen videyo sa yo, pa bliye swiv mwen, pataje videyo an, epi tou kite nan kòmantè a pou nou kapab di m ki videyo nou ta renmen m fè oubyen de kisa nou ta renmen m pale sou kanal lan. Epi pa bliye swiv mwen, bay videyo a yon like, epi pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, pou chèn nan kapab grandi plis.